depi Jimmy egziste, depi lè yo transfòme Jimmy, Pierre Espérance fè rapò kont misye, fè manti sou li, di l patisipe nan masak, epi misye vin chèf de gang, jiskaske l vin chèf Viv Ansanm kòm yon gwo regwoupman de gang ame. Depi lè lapolis ap fè ti atak, ti operasyon, ti mouvman, vin a blende, vin a satan, eksetera. Enben, e premye fwa wi, kòmsi m ta di w Jimmy wè l klèman vin di w ke l gen 16 antèman sou kont li, gen plizyè antèman. Li gen 2 moun ki gravman blese lopital. Bon, vilaj poko fè dekont pa l pou vilaj di men sa k rive a. Men pa vilaj la te anraje, pa vilaj la te bokou pli pwisan ke sa k pase Dèlma, anba Dèlma a. Men vilaj poko vin fè dekont. Men pou 2 moun ki te abite vilaj k ap kominike a fanmi yo, yo di sa yo te tande a la a. Bon, erezman te gen anpil moun ki te gentan deplase, ki t al nan mouvman kanaval, eksetera. Men sa yo tande nan vilaj la la a. Donk, yon moun ki oze di sa l tande a, pou li se lafen di mond, paske pou li se yon misil. Jan w wè nèg yo ap montre w e nan ti bagay mov la, ti grenn y ap montre w yo, e ti grenn sa yo wi. Ou wè ti jan nèg la montre ti grenn yo nan men l lan, e ti grenn sa yo wi. Hein? E ti grenn sa yo, ti grenn ou wè k nan men misye nan ti bagay mov la. Yon nèg ki di nan ti bokal mov, e pa nan bokal mov. Hein? Se ti grenn sa yo wi. Lè yo kole pèk, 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 kantite a, li fè wondèl la, epi l jwenn ti poud la, epi l kreye lòbèy la. M di w sa, se yon mouvman kalebwa. Ou te pale bwa kale, men sa se yon bagay kalebwa li. L'expression est peut-être dure, paske Ayisyen gen yon lespri pejoratif. Ou konprann? Kounye a, Jimmy, kòm dabitid, Jimmy Chérizier, yon nèg ki seren, yon nèg ki kwè nan kominikasyon. Misye vini, misye eksplike ke gen mò. E l nan sitiyasyon kote ke l pral fè antèman. Men depi Viv Ansanm egziste, depi gwoup sa egziste, se premye frap yo pran. Men fò m di w, se mwen menm mwen nan yon sitiyasyon kote ke m pa menm ka poze kesyon. E menm si mwen rive poze kesyon, repons yo, li ka pa ka difize. M gen dwa pa ka di w men sa m jwenn kòm eleman de repons. Men, je vais me permettre ce soir de poser certaines questions ke m espere jwenn repons pou yo. Men, Viv Ansanm ekstrèmeman panike, nèg Viv Ansanm yo, se youn nan gwo kou.